Richard, sa genyen, men? Sa genyen? Poze, men. Tou poze nan chèn w ap jwe sèlman. Tou poze, sa genyen, men. Ah, mesye. Richard, yo. Yè swa m ap jwe yon jwèt koulèv sou ti telefòn mwen an, mafya. Ou kòmanse? Ah, m ap pale bagay se ou w ap vin di m kòmanse. M rive sou 1001. Yo di m stop, koulèv la pa ka kouri ankò. Gèt mesye. Wi. Koulèv la pa ka kouri ankò, mafya. Oh, ti mesye, oh, poze. Sa genyen, sa bon move konsa. Ah, monchè, ou konnen, nou konnen gran nèg, gran moun, monchè. Pase lakay ou, mwen, mouch pou n ap peche. Ah! Ou se yon bagay sa ou menm. M di w, m pase lakay ou an, e m pase m tande w, kòb lan fò sou. Anben lakay mwen sèl vyann mwen manje mwen. Vyann, epi tou mouch m te wè moun t ap peche. Anben vyann mwen, a e vyann mwen m renmen mwen. Mwen sou pa yo, tou pa yo mwen, wè mwen m te fè de twa jou anwo a. Oh, a gon move, ou move, ou move men. Ah monchè, m di w. Yo, an palan de sa, m di w move plis nan. E kwè pandan m al lavil maten an, lè m gade m wè Barbecue met madan Kolo deyò menm. M nève monchè, lè yo met madan Kolo deyò, kijan m pral fè konn wout anba lavil? Ah, sa w di a pa manti non men. Pandan sa tou men, ou wè manman m? Wi. Nan yon sèl mwa, manman m fè 7 pitit wi. Verite m ap ba w wi baz, mwen m pa vin bay manti la non. M di w nan yon sèl mwa konbyen pitit manman m fè? 7 pitit nan yon sèl mwa. Kaka mesye. An palan de sa tou mesye. Non bay, gade m ap wè ti bagay Moïse te fè, lè l manje baton sou lanmè wouj nan Mare Fernandè a. Lanmò fè sa papa. Sa l fè? Lanmò lonje yon kali sou letan Miragwàn nan, letan chire an de. An de! Se manje m manje nan men nou, m ka pa fè sa ankò non. Letan fann an de. Pou sa nou bezwen bay moun pwazon? Ap pale bagay, se pou pa menm, ou pa menm gade entèvyou ap di yon bagay w ap vin fè. A misye di a mesye. Gwo bagay misye di la wi men. Sa k pase? Yo! Wè bagay sa menn. Bagay sa twò konplike. Sa k pase? Konnen, depi lontan papa m pastè. Si w konnen kote m kwaze papa m avan. Nan yon dans wi. Bon pa bò defo, ou konn sa byen. Bon ou konn pa bò defo. E pa moun k ap di. Papa w t al fè tchwisòm, papa w te kote k gen vyann e la. E la ye, bon l visye bagay. Tou papa m non. Men se mwen m ap di nou sa, nou sove tou, wè la m kontan, nou sove. Nan kisa nou sove? Ah monchè, dam ki konn ap anmègde nou lè n met kat lan, kounye a, nou pral transfere yo nan mesaj X-Foxal la, yo arete l maten an devan m. DCPJ? Yo arete manzè. An palan de sa la, nou pap fè grafiti lakay nou, bò lakay nou ane a. E bon, m ap di w sa mwen menm, yo arete manzè a, bòt telefòn mwen, m te gentan voye sou yon bòt radyo, m pa konn sa m fè. Ah ann kite sa, nou pap fè grafiti bò lakay nou an. Sa k pase? Se gon nèg bò lakay la tèlman fò bagay nan fè grafiti mesye, bagay fim. On Tom and Jerry misye fè. Misye annik leve ti bokit penti a, leve l li frape l atè. Pip! Wè Tom and Jerry a, ou ap gad ti kay Jerry a, wè ti kay la kap fole. Ah! Mesye pa non nèg ki pa bay paske l zanmi w. Baz mèsi tande. M pap ka rete mèsi. Bicha. Mesye ki fini. Sa w di Bicha la? Sa w di ou vle di m ret avè w? Si Chabi, si Chabi byen ale, si Chabi byen ale mwen, m ret nan kou avè w, nou se boujonnen frè m. Enben respè mesye. Nou gen panse n ka bay manti. Mesye alo vouzan tande mesye.